Si nou ankò pa pran vaksen an, pa pran vaksen an, pa pran vaksen an, vaksen entèdi, pa pran l. Vaksen entèdi, pa pran l. Majorite moun ki pran vaksen an pral tounen vanpi. E ou menm ki gen moun. Majorite moun ki pran vaksen an pral tounen vanpi. E ou menm ki gen moun lakay ou pran vaksen an, li pral tounen vanpi pou ou. E vre menn. Misye dwe m kòb mwen menn, li pa vle banm li menn. Bay 3 dat. Oh, lage la bro. Yo, sak cho menn? Yo, sak cho menn? Gade misye, nou koze menn. Yo, depi m wè w nan street la papa. On fanm nan street la, frè. Yo, epoutan, okontrè, yon nèg ki gen 1000 goud pou mwen, li bay 5 la, ya, man. Oh, sak pase menn? Non, misye dwe m kòb mwen menn, misye pa vle ban m kòb la non, nèg. Sak pase, sak. Ah, ou konnen nèg yo aksyonè yo ye, menn. Ki bagay sa menn? Yo, an palan de sa papa, ou pran piki a deja? Ki piki l ye la menm? Ou wè isi frè, wè menm si w gen paspò, ou gen viza frè, y ap voye w ale. Non monchè, wè isi a bòs, ban m di w byen, wè isi a, isi a frè, depi w nèg pa pran piki, ou p ap ka mache, wè sou plas, jan m konnen w renmen plezi, bon sa w vle fè? Sa w vle fè? Pa bagay konsa monchè. Yo di depi yon moun pa pran piki, ou p ap ka vin sou plas piblik, ou p ap ka al nan krèy ankò non frè. Poutan m pa pran piki sa. Lè w pa tande mèvèy piki sa fè. Ou pa tande piki sa depi w pran l w ap tounen vanpi menn. E gen lòt maladi ka ba w menm mouri w ka mouri. Sa w ap di konsa nèg? Kounye a, chak jou w ap gade video a fanm sa nèg. K ap pale de bagay yow, sa w ap di konsa nèg? Sa vle di w ap pran piki sa? Yow, e pa Ayiti w ye la frè. Isi a la, se prensip frè. Gouvènman isi a pale. Non, kesyon m poze, èske w ap pran piki a? Monchè mwen, kalkil m ap fè frè. M poko konnen, mwen m ap fè kalkil pase mwen fò m trip. Fò m met lajan nan pòch anm, fò m pull up, mwen. Èske w pa tande ki mèvèy piki sa fè nan lari a? Yow, frè, ban m di w yon bagay, e pa Ayiti w ye la. Frè, bagay sa, se Ayiti m tande moun ap pale de li. Isi a la, frè, nenpòt jan sa ye, moun yo se degaje yo pran piki a, frè. Non, monchè, sa w ap di konsa? Yow, piki sa w pale de li a menm. Ou pa tande depi w pran l w ap tounen vanpi, bro. Ki bagay w ap di la, nèg? Bon, m gen plizyè nèg nan street bò lakay la k pran l wi, menn. Sa w ap di konsa, frè? Gen plizyè nèg ki pran l? Wi, gen nèg m konnen k pran l. Gen dominiken m wè k pran l deja. Dominiken k pran l? Wi. Pa gen anpil moun ki pran, men moun yo kòmanse pran. Yo, bon, moun yo bezwen sòti, frè. Ou wè piki sa menm? Pa gen nasyon k pran. Ou wè Ayisyen? Pa gon grenn Ayisyen k pran piki sa non apa. Yo, papa, mwen m poko konnen, frè. M ap kalkile, frè, paske mwen fò m bwase, fò m sòti, fò m pull up. Mwen m renmen pull up. Non, monchè, mwen konsèy te ka ba w menm, pa pran piki sa, paske nan tout radyo, tout televizyon, se sèl bagay k ap pale. Yo di w depi w pran piki sa, w ap tounen vanpi. Sa, yo, poze tande papa, poze frè. Ou wè mwen m pa nan bagay konsa, m ap fè kalkil la, m wè menn, ki jou la m bay pran piki a menn. Bon, kalkil, fò m fè kalkil vre. Shit, fò m fè kalkil pou piki a menn. Yo, fè kalkil wi papa. Antouka menn, si w ap pran piki a, bòn chans. Paske piki sa menn, yo di depi w pran l menn, w ap malad, w ap tounen vanpi, menm mouri w ap mouri. M pa sou pran l non. M pa sou pran l non papa. Men jan m wè lari a ye la frè. Fò m pran l nenpòt jan l ye a. Kòman sa k pase? Yo, bon, mwen m pa konnen, men jan m wè bagay la ye la, fò m gen kòb nan men m. Bagay yo konsa yo ye frè isi a. Tout bagay wè isi, li pa menm jan ak Ayiti. Depi yo pase yon lwa frè, tout bagay se. M tande yo di si moun pa pran piki sa, ou pap ka ale nan kenn lye piblik, ou pap ka antre nan restoran. Ou pap ka fè anyen menm non frè. Yo, a bon, talè a m sot pase anba a la menn. Prèske tout ba yo vid wi frè. Antouka menn sa se zafè w, poutan mwen m pap pran piki a non apa. Konnen, m ka pran tou, mwen konnen mwen kòman m trip. M ka fin di w sa m ka pran. De ki piki misye ap pale la menn? Degaje paske ou de aprann m te di w se nèg la ki di m 1000 goud la li bay tcheke la menn. Fè street non papa, mon street may fè la. Yo, palan de sa menn, mon nèg ki dwe m yon 500 goud, m ta pase tcheke. Pase ba misye bri menn, misye ka jere w. Pase tcheke menn, m ap pase tcheke frè. Ya, respè frè. Che mesye, ha! Si w pa pran vaksen, kaka voye nan men w. Se, oh, an palan de sa, ban m wè papa. Eh, ou la zanman m. Tande misye di li pa p pran vaksen. A degaje, li dwe konnen moun isit se konsa bagay yo ye. Li panse se Ayiti ye la. Kite melanm, lè yo charye voye Ayiti, kaka voye nan men l. M ale papa. Ann ale. Se, ou te vle mande m si m pran vaksen an deja? fin depanse tout kòb sa vini la. Imajine w, vaksen an si w pa pran l, ou p ap ka ale kenn kote. An palan de sa, ban mwen si mwen kat vaksinasyon an. An, ou la cheri. Sa pa jèn oubyen?